M tèlman mande pitit pou m jwenn kay sa. Bon jan w fè jwenn kay la, yon moun ki esplike w pitit. Pitit mò a vin mande e byen mò a, m dwe ba yo l konsekitivman. Wi, kòman n ye cheri? Ou raple w depi kilè nou wè? Anvan nou resi pase di nou konsa. Nou wè menm moun ki fè n jwenn zam yo. Ki fè n jwenn zam yo ban nou do deja. Sa vle di si w nan nou fè yon erè, e nou k ap pran l. N ap benyen nan san nou. You know! Alèz. Pa gaspiye. Nou gen misyon pou n jere. Ok? Tout moun demake. Ok? Kòman ye cheri? Bebe. Ay, chita non. Wi. Ah, m vrèman enkyè pou ou paske ou soti depi talè an epi m ap rele w, m pa ka jwenn ou, epi ou pa rele m tou pou di m kòman w ye, sa vrèman te deranje m wi. M te pase lave cheve m nan estidyo a, epi sa m pran tout tan sa yo cheri. Ou serye? Wi pa, e kote w jwenn ti rès sa menm? Ah, se yon bagay ou pa ta panse, yon bagay ou p ap fè pou mwen, e yon pitit mwen fè l. Oh cheri, ou desann mwen ba. Ou fè l deja? Oh oh, poukisa w di sa cheri? So, bon, m di l, fè l ak mwen, paske m konnen ou konn fè m plezi. Men kiyès ou panse ki ban m fè sa? Depi w jwenn li, m ap ba w yon kado. Oh oh, m pral wè. Stéphanie. Ah, ou pèdi. Kòman sa, e pa li menm? Ah, ou pa ladann, ou pa ladann. Antouka, ou pa nan kado. Epi, bebe, m gon bèl sipriz pou ou la. Yon bagay w ap renmen. Oh, m konnen, m konnen ou konn sa k bon. Ou konn sa pou w fè pou mwen la? Fè sa k fè w plezi. Ah, cheri, pale manmi w kisa l ye, papi. Di m non, papi, di m kisa l ye. Di sa l ye? M pa anvi di w kounya. Poukisa cheri? Ti moman. Oh. Bonswa, mesye. Kòman w ye la, cheri? Mwen anfòm, wi. E fòn nou vin de? Wi. E, chè, telefòn nan, pwoblèm ou te di m ke l genyen an, telefòn nan gen plis pwoblèm ke sa. Ki pwoblèm li gen ankò la, bòs la? Ou te di m se pwoblèm ekran l genyen. M fin met ekran, se kounya telefòn nan bay pwoblèm. Li pa t gen lòt pwoblèm daprè sa m te di. Bon, wè kounya, li pa vle ouvri menm, menm. E sa k pase la? A vle di kounya, pwoblèm ou te di m telefòn ou an genyen an, kòmsi se pa pwoblèm sa m konstate ke l genyen. Sipriz la bon, e pa fè m fache non cheri. Ok, e premye bagay la, ou t ap mande pou yon bòn, m jwenn yon bon ti madanm, yon jèn ti madanm ki pou al fè bagay pou ou nan kay la. Ou konnen. Men cheri, fòk ou asire ke se pa yon moun ki jenès non cheri, paske m jalou. Jalou? Fòk ou ban m di w yon bagay. Ou t ap plenyen pou yon ti granmoun, e ti granmoun nan ap manje manje chen, epi kounye a la, yo ba w. E lè fini tou, ou poko wè l. Ou poko wè l. Antouka, fè m wè l. Antouka, ok. Ou p ap antre andedan oubyen m ap senpleman? Rele l non cheri. Rele l la pou m antre m a fè yon ti pale ansanm avè l. Ok, li la wi. Ban m rele l. Dabi! Vini m pale w silvouplè. Bonjou manman. Bonjou. Ok. Bon cheri, kote w jwenn moun sa? Bon, moun sa se yon dam ki gen nesesite travay, m wè li kapab, jis m vin avè l, ke nou te gen nesesite sa nan kay la. Donk, m panse se yon meyè chwa kanmenm. Telefòn mwen pa gen lòt pwoblèm daprè sa m te di w la non. Cheri, jan m di w la, telefòn nan, wè kounya l pa vle ouvri menm. Pou m ta ranje l la, fò w ta ban m yon lòt kòb ankò. Yon lòt kòb pas lajan m deja deyò deja kounya pou m ba w yon lòt kòb. Paske yo te di m li gen pwoblèm ekran. M met ekran men kounya l pa vle ouvè sa vle di li sispèk pwoblèm nan se nan batri a li ye. Kounya m pa konnen. Bon ekran ta anile mesye. Bon jan ke m di w lan, m pa ka fè anyen pou ou. Bon tou renmen telefòn nan. Si w vle, w ap just ban mwen yon lòt kòb m ap ranje l pou ou. Pou m ba w yon lòt kòb? Bon. Bon cheri, kisa w konn fè menm? Di m byen. M konn fè manje, m konn lave, m konn pase. M ka fè tout travay yon fi ka fè. Ok, m pa vle rad timoun yo gate avèk dwòl, se pou sa m mande w. Non madanm, ou pa bezwen pè pou sa. Yo p ap gate. Ok, m panse kounya la tout bagay ok, alò m pral prezante w timoun yo, dakò? E Stéphanie, Bendjina, vini m pale nou silvouplè. Ok. Paske nou trèm deja, nou pa ka ban mwen l ankò. M ba l, m ba l. Ok. E nou te, m sonje m te di nou te gen yon sipriz pou nou. Donk, ok. Nou wè dam sa la, se li menm ki pral responsab nou nan kay la. Fè manje pou nou, fè ti ji, ok, fè tout bagay pou nou. Alò, ou konnen, kèlkeswa jan sa ye a, nan lavi a, respè youn pou lòt. Ok? Alò, ba l love la, epi m panse n ap renmen l. Ok, paske li di m li konn fè manje. M panse sa, mwen menm m p ap stab nan kay la, se nou menm ki pral wè konpòteman l, si nou renmen l ak si nou pa renmen l. Nou konprann? Alò, li se Ann Dabi, ok, so s on dezyèm manman pou nou nan kay la, aktyèl. Nou p ap di yon bagay? Ok. Ann Dabi, m kontan rekonèt ou, m kontan dèske ou vini la ansanm avè nou. Byenvni. Mèsi. Ok, m ap soti deyò a, pran dam nan, al montre l kote pou l ba yo, ou konprann? Epi, m panse, n ap vini talè. Al degaje nou. Ann ale cheri, m al montre w chanm nan. Gade, ban m di w yon bagay. Wè si w pa vle bay yon lòt kòb pou m ranje l pou ou, m p ap ka fè anyen. E si w fache vin foure mwen anndan bwat la, pran kòb la. Ale sa w di, m ale. Te dwe rive deja. Sot andeyò konsa nou tou soumoun, nou eklere. Nou aval manje, m fè sa w ap fè a. M la m ap tann ou. Se makak. Ban m wè. Telefòn sa pral vin pran l talè. E bon, telefòn sa m poko fin ranje l non. Ti dam nan soumoun pase ki menm. Hein? Telefòn sa te. Kòman w twouve chanm nan, bebe? Pa mal. Ok. E la ke je vivre. Konnen m nan lari a lontan, fò m fè yon ti. M pral jere sa, ok. M ap tann ou. Dakò. Chanm nan pa mal non. M tèlman t ap tann moman sa. Antouka. M tann dat sa. Men ou pa la avè m? M ap tann ou lontan. M ap vini cheri. Alò, jounal la bay yon lòt lekti. Kite kantik rantre lapriyè. Madanm lave la, li pral wè fanmiy yo. E mwen kannas, kijan m pral ye nan kay isi? Lè pou m dòmi, se li k pase men sou kò an mwen. Alò, lè l fin ale la, m pa konn konbyen jou li pral fè. Adje, pwoblèm wi. Pwoblèm moute tab. Si m pa li ti jounal la, très ap pote m ale. Oh, e kilè Jean Claude menm yo te gentan fè jounal pou li? Men jounal, Jean Claude pa t ti prezidan piti non. Gwo prezidan sa te ye. M kite paj sa ale nan lòt paj. Demwazèl. Sa k pase? Salut. Ah, pase, silvouplè, yon ti enfòmasyon m mande, silvouplè. Enfòmasyon? Mwen konn yon polisye nan katye la ki rele James. Polisye James. Non. B, ede mwen sèvèt la silvouplè. Ok. Ok, mèsi. Ok. W ap gade ti sinema w la, ebyen. Ah, ou konnen, m t ap tann ou, m t ap distrè m. An pasan w bèl, wi. Mèsi. Adore atis lan, wi. M renmen gade l. Pawòl li yo tèlman fò nan mizik. Ok. Apre sa, jounen an, tou sa. M pa t mal dòmi. M tèlman t ap tann moman sa. Non. Vrèman bèl. Mèsi. Kòman fè w pa konn? Bon, se li ki pase men lòt m arete w. Ou arete m? Donk, eseye pase men nan je w pou w wè èske w wè sa w di an, èske w wè sa w di an. M wè sa m di a, cheri. Waw. Yo voye yo arete m. Sa sèlman t ap di? Non, pa sèlman sa. Anplis, m felisite w pou bote w. An pasan, m ap di w, nan m seri kado, m abite ti ba la. Men talè, talè, talè. M pa t mande w non. Non, se sa ka rive, ou pa t mande m non. Men m jis ba w li. Waw. M twouve w janti anpil. Sa ka rive. Stéphanie. Felisitasyon, Stéphanie. M kapab toujou m felisite w pou konpreyansyon w, pou jantiyès ou. M pa konn si m kapab gen kontak ou. M pa t mande w telefòn. Non, se jis yon sèvis w ap rann mwen. Ban m di w ti bagay cheri. M panse w ka kenbe telefòn ou an. Donk, m pa sou sa. Non. E, ou fin pale? M panse sitou, sitou fwa ke ou di ou renmen m jan w di a, kòm m pa konfime, m panse desten ap fè n kwaze ankò, yon pwochèn fwa. Ebyen, dakò. Sa se lè ou te jèn gason, konprann, yo tou ekri w nan istwa jounal la. Se sa m ap di. Silvana se pou lave wi, paske ou gentan fè m tris la wi. Ou fè mwen tristès. Mwen m pa konn konbe jou ou prè fè kò fanmiy sa, mwen m pa konnen. Si w bezwen ale nan fanmiy yo, w ap di kannas, men nou ale. Mwen m pa konn, mwen m pa konnen ki jan m pral fè dòmi nan kay isi. Fò w di m, alò mwen lè w deplase w wè fanmi w la, mwen ki jan m pral fè dòmi? Kòman ki jan w pral fè dòmi an kannas? M ap pral ak kabann nan. An, si w pral ak kabann nan, Silvana, enben wè se sa m ap di w la, se yon douzèn jou w pral fè dèyè a. Non. Mwen m pa ka nan, m pa konn konbyen jou ou pral fè, ou di konsa w pral ak kabann nan. Mwen, Silvana, mwen m pa ka nan bagay konsa non. Alò menm si w te gen lajan, depi w pa gen fanm yon kote, se tankou w pa t gen lajan. Oh shit, man. Qu'est-ce que mwen la? Ya, ya, ya. Gen la, shit. Patwon, sa k fèt? Ah. Yo, gen nan santi tèt mwen. Shit. Se sa ankò. Kòman ou pa ka nan bagay konsa an kannas? Fò m al wè fanmi yo, fanmi yo enpòtan pou mwen tou. Fanmi yo enpòtan pou ou, mwen m pa enpòtan pou ou. M pa di w pa enpòtan, men m fè plis tan avè w ke yo. Mwen se sa. Mwen menm si w wè mwen sa, ou konnen mwen se sèl li mwen, m pou al fè moun ay koute grenn siwèl mwen. Mwen m pa ka nan bagay konsa. Si w ap fè yon semèn, m ap fè yon semèn. Men kannas ou te gentan konnen deja. M te gentan, m te gentan konnen. Alò, mwen, ou pi pa fè gwo kè pou mwen. Ou te gentan konnen deja, se pou sa k fè m fè kouzin nan vin ede m lave, pou w pa gen rad pi sal. Ou pran kouzin nan lakay ou, ou fè deplase vini isi, vin ede w lave pou ay bwote ay andeyò. Enben se pa sèl pou mwen. Mwen m pa ka nan bagay konsa, m di w Silvana. Se pa sèl pou mwen cheri. Pou m pa fè w malè sou ou. Waw cheri. Sa m pap ka rete non. M toujou konsa wi. Oh, ou genlè fache. Non, non. E, m ap vini kounya. Oubyen si tout fwa. Ou imajine w depi kilè m ap tann moman sa? Men, e pa sa, e pa sa cheri, ou konnen. E pa sa kisa? E toujou konsa wi. Si m di w, chak grenn bagay ke m ap fè nan vi sa enpòtan pou mwen. Ok, ale non. Li enpòtan pase m, ale. E pa sa cheri. E, Maykoul m ap vini wi chèf, mèt tann mwen. Pa fache cheri. E ou la toujou? Sispann. Gade, m pa konn sa ka pran yon ti tan konsa, si tout fwa m ka vin reta, leve matla w ap pran. Sa vle di kisa? M ap ret tann ou la? Fon ti tann mwen bby. Fon! M ap vini, m ap vini kounya, ou mèt ban m 2 minit. Ale tande. Wè, cheri, m ap vini bby, m ap vini. Oh, w ap ban m dezòd wi menn. Ah mwen. Ban m dezòd. Eskize bòs, eskize. Ou konnen m te bezwen manje, ou pa ban m fè bagay konsa. Enben, ann nan ale. Oh, bonjou medam. Bonjou mesye. Ah, n ap fè yon ti lesiv la wi. Ah wi. Oh, fè kannas la la silvouplè. Oh, Men deja tande pale, tande pale. Adye! Manje manje! An m lage yon ti moun anmyey mouri. Oh! Kòman sa ye? Nou la n ap Nou la n ap brile? N ap goumen. Piti piti. Wi. Silvana! Nou gen etranje vin pran chay pou mawon nou. Ah, ok. Sa k regle menm vye nèg? Enben, ou konnen. Nou la nou piti piti. Piti piti. N ap goumen ak la. N ap goumen. Se sa, se sa. E ou konnen lavi a pa bay. Se sa, se sa. Ki renmen nou isi menm. Depi w wè nou deplase, ou konn se grandèt ou ye. Grandèt zòn nan. Se ke nou gon bezwen pou ou. Yo dezòd sa m pap pran ankò non G. Patwon m di w eskize deja paske m pat panse si m tap jwenn w nan eta sa non. Shit. M konnen fò kraze tou men. Ou pa janm pa sou afè ou menm. Ou konnen e pou sa n la. E sa k gen, ki nouvèl? E ou konnen deja nou gen anpil misyon pou nou jere. Ya, m konnen sa. Alèz. Ou pa panse si n òganize fèt la avèk baz lan l ap bon anpil? Ah, ou te ka rele m nan telefòn nan avan menn. Non bòs, gen de bagay ki pa ka pale sou telefòn. Pa bliye sa nou ye deja. Willy gang, Willow G. Silvana! Plati. Ah, vini non. M ap vini. Ay. Men chèz ou, mesye. Mete bò la pou. Se madanm an mwen. Ah, ok. Eh, se ti fanm sa. Mèsi anpil. Mwen la. Mwen ka fè m dous. Ou konnen, gran tèt pa ka nan bagay granmoun nan tapajè, granmoun nan gen blag. Bon, e, wi. Depi w wè m vini la, ou gentan konnen m gen bezwen pou ou. E ou pa sanzavwa ke papa m mouri, se. se tonton m ki ap jere tout bagay. Ou wè sa w pral fè pou mwen? Sa l ye la, bòs la? Ou prale kote senatè anba a. E di misye, dizon m te gen ansanm avè l la, bat pi mete yon pwen sou sa. Paske m p ap pase lòt bò a. Ou wè la, tou jere sa. Yeah, sa fè lontan misye ap woule nou, bro. Ou konnen fò n mete yon fen a bagay sa. Yeah. Depi aprè papa m fin mouri, nou pa janm fè ti chita pale ansanm avèk tonton m. Men pou semèn sa yo, nou te deside, paske Pou nou fè ti chita pale avè l. Fè ti chita pale avè l. Egzakteman. Nou te piti, nou vin gran. Se sa, mwen, se jou papa yo nye lanmò a, m pa sonje w. Se vre. Ou konprann sa m di w la, se paske ou pale de lanmò a, epi ou pale m de tonton an tou, ki fè m sonje se menm moun nan zolorat yo. Ok. Se sa, se sa. Kounye a la, sa k pase, lè nou pale avèk tonton m, sou kesyon byen ke papa m mouri kite yo. Nan, an palan de eritaj. Wi. Egzakteman. Li aprann mwen ke se nan men w ke papye yo ye. Egzakteman, li pa bay mantòt. Ok. Li pa bay mantòt. Se mwen ki te bay kenbe bagay yo, ou konnen antanke grandèt zòn nan, kanton an tou, konprann sa m di w la. Ok. Sa vle di, se mwen ki te bay yon ti moun, yon ti moun. Nou pa ka gen yon aktivite n ap òganize epi pou se nan pòch nou pral depanse. Pouki depite, senatè yo la? Dayè nou k ban nou, yo menm menm ki ban nou zam. Ou wè nan fèt sa, jeneral, fò m zòzòy, pase m p ap vin pou jwèt. Wi, ou konnen deja. Yeah, fò n jere move yo, pase game nan lari a, e pou nou li ye. Epi ou wè, m p ap tèlman fokis sou bagay yo, m pa vle kite moun sa k fenk vini an twò konnen vizaj an. Sa vle di sa k fè m poko ka parèt. Ou mèt tann mwen, paske mwen m pa yon nèg ki stil renmen kagoule. Yes. Epi sa k fè m pwonmen nou nan stil an. M pa mouton kò nou, paske Men mwen m ap lage tou. Ou gentan gate sanm. Pa chalè non men. Gang gang. Ya man. M ap di a, mwen renmen bòs la li pa. Sa fè mwen renmen bòs la men. Wè baz sa apèn m penetre ladan. Pase antre m antre nan baz sa m p ap sòti ankò pase la m brase la lari an cho. Konprann? Men, m tande tonton m ap pale de yon zafè kòb, sa vle di se pou kòb ou kenbe papye yo. Kòman w ka ban m yon ti eksplikasyon de sa? Sa vle di, Jolo a di konsa, m kenbe papye pou kòb? Wi, se sa ki ban m kòm eksplikasyon. Se vre, m gon ti kòb nan men Zolorat, men se pa pou papye non. Se pa pou papye tè m gen ti kòb la nan men. E pa menm anpil kòb. Konbyen kòb konsa? Omwen yon 10 000 dola. Epi tonton m ap pale m de afè de 100 000 dola. 100 000 dola ou di m wi. Wi. Si ou wè Zolorat di w konsa, m te pran 100 000 dola sou papye yo, konnen Zolorat gentan trayi nou pou eritaj an.